Off limits, off limits, the show where nothing's off limits. Off limits, off limits, the show where nothing's off limits. Kilti, aktyalite, tout koze nou pale, envite di jou pote bon konsèy ki enfòme. Emisyon kominotè, ann chita pou nou pale. Off limits. Ladies and gentlemen, please welcome your host, Jobly Delia. Bertine Maxi. Darlène Guerrier. Bonsoir, bonsoir tout moun. Mèsi paske ou branche sou Off Limit TV Show. Non pa m se Darlène. Bonsoir medam. Bonsoir, non pa m se Bertine. Bonsoir medam, non m se Jodley. N ap di w mèsi paske ou chwazi pou w toujou fidèl avèk nou, pou toujou branche lan yon lòt epizòd Off Limits TV Show. Jounen jodi a, medam, nou vini yon ti jan diferan, nou vini awoyo, nou vini. Nou vini an jeneral. Egzakteman, paske nou pral selebre fèt drapo peyi nou. Yes. Ok, are you guys ready for this one? Yeah. We are ready. You sure you ready? Alright. I am. Bon, montre w kijan nou ready. M sou sa. So, kijan nou konn selebre fèt drapo nou menm? An nou pale avèk fanatik nou yo, paske m konnen nan moman sa y ap gade nou. E si e premye fwa, ou panse sa ka nòmal. Men si se yon abitye w ye, ou kirye, pa vre? Ou konnen gen yon lòt bagay nouvo k parèt. So, what does that mean to you guys? Fèt drapo. Bon, fèt drapo a, kijan m selebre l? M renmen al nan parad. Ou genlè renmen danse. Èske w konn renmen danse? E danse, e danse, m renmen al danse nan parad yo. Vwala. Ou konnen depi fèt drapo toujou gen gwo parad. Depi Ayiti, Ayiti toujou gen parad. Mwen menm sa k te vin sòti pou mwen menm nan fèt drapo. Paske mwen menm nan lekòl mwen m te majorèt. Oy, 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 lè w tande chak vandredi pou n al nan repetisyon, 18 me n pran palè pou nou. Oh ya, nou antre nan palè, m abiye m la, ti bout rad kout mwen sou mwen, epi n al make pa bèl bagay timoun. Kounye a mwen ti jan chagren. Well, on retour d'âge. Sa fè ke m pa vrèman chagren, se pandan ke m vin rankontre avèk timoun Echo des Jeunes nan Sent Anjela. Fò reviv moman sa yo. E ke nou vin patisipe kounye a, nou vin pran beton matapenn. Lè sa m vin di, oh hoo! Ou nan bòl grès. Mwen nan bòl grès, kounye a m kòmanse ap mete bout pantalon m sou mwen, tenis mwen nan pye m, epi m dèyè medam yo. Ou pran parad la. Ou konnen m pa janm patisipe nan parad sa, paske chak ane m toujou Miami. Oh! Avan m te konn al nan festival. Egzakteman, paske nou toujou avèk Kajou TV, oubyen Variété Créole, oubyen dèfwa nou kolabore avèk Noël tou, ki konn fè parad lan. Bon, festival lan pou m byen di. So nou toujou la ap fè aktivite pa nou, ap fè entèvyou avèk atis yo. Tankou gon lòt sans. Men epòk sa yo m pa janm dòmi. Paske fèt kòmanse depi lan mèkredi jiska lendi. So m pa dòmi, m pa moun ou pike m, m pa gen san. Paske m toujou la sou pye m epi m pote bèl imaj avèk, you know, tout bon enfòmasyon pou moun yo. But fèt drapo a se yon bèl fèt li ye tou. Ok, se yon bèl fèt li ye paske li vin raple nou kisa nou ye nou menm. Paske tout moun renmen drapo yo. Poukisa nou, e nou menm nou sipoze? Non, se yon bagay ki fè m kontan paske se pa Boston sèlman ki kenbe parad la. Lè m te rete New Jersey, yo te konn fè menm parad la, yo te konn fè l New Jersey tou. Plizyè kominote ayisyen, yo fè l. Yo toujou kontinye fè l. Si w bezwen wè Ayisyen, se la yo w ap wè Ayisyen. Menm moun ki pa Ayisyen tounen Ayisyen jou sa a. Egzakteman. Ou konn kisa m toujou renmen? Ti bagay banbou yo. Oh my God, I love it. Oh wi, yo konn fè yon ti rara nan parad yo tou. Mwen medam, n ap pede pale de parad, se pa vrèman sa k enpòtan. Paske nan parad la fòk nou wè ki kote nou rale branch parad la vin jwenn nou. Ou konprann? Paske se pa rete rete konsa nou di an nou fè parad. Èske w konprann? Gen yon bagay ki rele w drapo. Yon moun timoun ki te lekòl Ayiti, Mon drapeau, po, po, mon joli petit drapeau, c'est Dessalines qui l'a créé, mon joli petit drapeau, c'est Catherine Blanc qui l'a conçu. Ou konprann, sa vle di ke gen yon depa epi pou vin antre nan parad la. Bon timoun, toutan m ap di nou sa, Manmi Jo, eh? Yes, Manmi Jo, sa vle di ke Manmi Jo toujou gen yon bagay pou l vin bay depi gen yon fèt, se pa vre? Yes. Bon, kisa n ta renmen konnen menm de drapo a? Pale m de drapo a. Kòm se Catherine Flon ye, kounye a l pral pale nou de drapo a. Enben, n ap pale de drapo, timoun, are you ready? Yes, we are. But, si nou kapab pale de drapo ayisyen an, ok? Tout moun konnen ke depi w ap etidye nan istwa Dayiti, yo toujou di w ke drapo ayisyen an te kreye an 1803. Kòman l te kreye? Kòman l te parèt? Ok? Drapo a parèt an 1803. But, yo just fin fè drapo a, men li potko gen batistè. Nou konn nan ki ane nou vin gen batistè drapo a? 1843. Wow! Li fèt an 1803, nou vin gen resi nan men nou. Se pou nou l ye an 1843. Men pandan se tan la nou fèk kòmanse goumen. Lè nou fèk kòmanse goumen, aprè lanmò Desalin, lè Desalin vin mouri 17 oktòb 1806, kounye a la, ok, lè Henri Christophe vini, kounye a Henri Christophe vin gouvène le Nord et le Nord-Ouest. Ok? Kounye a la, li vin, se li menm ki chèf, se li menm k ap gouvène, kounye a li di, bon, li pa nan koze bagay ble e wouj sa a, boum! Li koupe l. Sa l vin mete? Li mete yon bout nwa avèk yon bout wouj kole. Kounye a la, lè Henri Christophe fin rete, enben, ou pa ka rete pou toutan. An 1818, kounye a, Pétion parèt. Pétion di, non, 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 nou pa ka nan biznis sa kounye a. Koze biznis nwa e wouj sa, nou pa ladan l kounye a, Pétion vin gouvène le Sud. Sidwès kounye a la menm nan, nou parèt avèk ble e wouj. Timoun, se pa kounye a n ap goumen non. Se yon drapo k ap pase mizè depi lontan. Lè w ap etidye istwa Dayiti, se pou w wè ke drapo ap pase mizè lontan. Imajine w, nou te ble e wouj, oke? Henri Christophe pase men l, li retire l, li mete nwa. Kounye a la, Pétion vin tounen, Pétion di non, nou p ap rete, li mete ble e wouj. Guess what, timoun? An 1964, sa k vin pase? Yo bay li lòt koulè. Duvalier vini! Chanje koulè ankò. Duvalier di nou pa ka nan ble e wouj sa ankò. Li mete nwa avèk wouj la ankò. Timoun, nan ki koze nou vin ye? So, sa vle di ke n ap goumen, nou goumen, nou goumen, nou goumen. An 86, pèp la di nou konn sa k pase? M ap mete nou deyò. Jean Claude Duvalier parèt, epi yo met Jean Claude deyò. Sa k vin tounen? Ble e wouj. Men timoun, kounye a men nou gen ti ble e wouj nan men nou, n ap konsidere ti ble e wouj nou kounye a, n ap mache avèk ti ble e wouj nou. Kòman nou santi drapo a kounye a, medam? Kòman nou wè drapo nou an kounye a avèk ble e wouj la? M plis renmen ble e wouj la. Mwen m pa wè nwa a te fè sans. Kòmsi lè m vin wè nwa, lè m kòmanse ap gran, m vin wè nwa, kòmsi m vin wè nwa se yon bagay satan. Blackout. Blackout. Blackage, you know, it's like a blackout. I like that color. M pi renmen ble e wouj la, but koulè ble sa, se, that's my favorite color. Sa avèk jaune, se de koulè prefere. Non, m renmen ble a anpil. Yeah, and then m panse sa stand out. E pa bliye pye palmis lan. Pye palmis la ki reprezante anpil bagay nan drapo a. Se pa sèlman ble e wouj, gen pye palmis la. Lè w gade nan mitan l, union fait la force, men èske nou fè l vre? Ok? L'union fait la force, se li menm, se li menm ki anblèm nou. Men kisa nou fè avè l? Ou konprann sa m di w, l'union fait la force sa kounye a, e kòmsi m vin wè l'union an, men kijan nou fè l'union an, e konsa nou fè li. Kote fòs la? Ou konprann? M pa wè fòs la tou. Nou still ap pase mizè. Nou gen fòs la, nou gen fòs la, nou pa gen linyon an, men nou gen fòs la, e sa k fè, e l'union fait la force, sa vle di, dèske nou gen fòs la, nou pa gen inyon an, ki fè n pa ka mache. Fòs la pa vin, pa vin gen fòs. Wi. Pa vin, sa vle di, ok, si w gen yon fòs ki kwochi, Chak moun gen fòs pa yo. Ki pa bon, paske pa gen inite an. Pa gen inite an. Se l'union fait la force. Se l'union qui fait la force, yes. Jan n tande an, l'union fait la force, so nou menm lan off limits, fòs la la. Nou gen inite an. Nou kore, fanm vanyan, ayisyèn ke nou ye, n ap mete pye nou la avèk tout Epe nou. Pou nou ka Epi drapo nou. Ret branche, nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Off Limits. Mwen se Jeneral Toussaint Louverture. Men 7 pi bèl pawòl mwen te di. Mwen se yon sòlda. Anwetan Papa Bondye ki nan syèl la, mwen pa pè pèsòn. Si m dwe mouri, m ap mouri an sòlda. Pa gen anyen pou m repwoche tèt mwen. Nou ka konprann. Atò, se pa kowonaviris ki te ka manyen yon plim sou do m. Depi m gen savon pou m lave men m, yon mas nan figi m, ak yon gan kote ke m ap bay chak moun 6 pa de distans, w a di m si kowona p ap jwenn a zo grann li. Hi everyone, my name is Darlene from Off Limits Talk Show. Non mwen se Judy Deya. Non pa m se Bertine Maxi. Nan okazyon fèt dè mè. M ap envite tout moun. Yo, tout moun ki konn ap swiv avèk nou yo, pou yo ta fè yon ti videyo pou nou. Pou di manman w bòn fèt dè mè, oubyen pou voye yon mesaj espesyal a manman pa w. Paske nou konnen le 30 me se fèt dè mè ayisyen. Kijan pou voye mesaj sa? Ou ka voye l sou email sa n ap gade la, oubyen text nou sou nimewo telefòn sa. Voye videyo nou yo anvan 23 me. N ap tann tout fanatik nou yo k ap swiv nou, ki renmen Off Limits Talk Show. N ap tann patisipasyon pa w. Bòn fèt dè mè a tout manman yo e n ap tann sipò w. Off Limits. Welcome back everyone. Mèsi paske ou ret la, ou branche sou Off Limits TV Show, the show where nothing is off limit. Jounen jodi a, envite nou pote pou ou an, se yon gwo, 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 gwo fòs kiltirèl nan kominote nou an, se Mesye Wilner Auguste. Ebyen, m ap salye nou tout, m ap voye yon gwo konpliman pou travay sa ke n ap fè pa bò isit la, e m ap voye yon salitasyon patriyotik bay nou chak la e tout moun k ap swiv nou la. E salitasyon patriyotik sa, se lan okazyon tout mwad me a ke nou selebre kòm mwa eritaj ayisyen, e 18 me, kòm nou tout konnen, se jou drapo nou. Bon, Mesye Wilner, ou gen lontan ke w ap fè yon travay nan kominote a. Gen moun ki ka konn non an, men gen de moun ki pa, gen moun ki pa fin konnen w, gen moun ki pa rekonèt ou. Èske w ka pale nou de ou pou yon ti moman? Oh, l ap long wi. Antouka, kite m bay sa ki, an jeneral, mwen fèt nan Pòtoprens, kote m ale lise Petyon, m ale kay Crane pou fè kontablite, e answit, men kote ki pi enpòtan pou mwen, se ke mwen te fonde yon òganizasyon an Ayiti, yon òganizasyon kiltirèl ke yo te rele Club Printanier. Donk, se te yon òganizasyon ki t ap chèche devlope travay sou kreyòl la, travay sou kilti nou. E se bagay m ap pale w de 1960. E answit, lè nou vin, yo vin fèmen òganizasyon sa a, ou konnen, pou fè òganizasyon lan tan sa yo, lan 1960 e 70 yo, li te trè di. Donk, nou te vin fèmen òganizasyon an, epi aprè, nou vin ouvè yon sant d'éducation familiale, kote n ap pale de l'amour, de mariage, bagay konsa, antanke jèn, n ap devlope nou espirityèlman, moralman. Mwen antre isi an 1973, an 1980, nou ouvè yon cercle d'interaction familiale, CINFA, kote nou te konn òganize yon meeting chak mwa nan Sent Angela, nan basement Sent Angela. Nou te konn òganize de gala, nou te rele gala des amoureux, kote se moun ki marye avèk fiyanse sèlman k patisipe lan gala sa. Donk, se te yon òganizasyon, CINFA, se te yon òganizasyon, m kapab di w, pou nou pataje eksperyans nou lan lanmou, lan maryaj, lan elve timoun. Se avèk CINFA, menm ide ki te lan CINFA, nou vin ouvè Tele Kreyòl. Se lan 1986 nou kòmanse avèk Tele Kreyòl. Answit de Tele Kreyòl, nou vini avèk HAU, Haitian Americans United, e se, kòm ou konnen, se òganizasyon ki dèyè fèt drapo, monte drapo devan City Hall, e parad, eksetera. Bon, Mesye Wilner, mwen nou di w mèsi anpil paske ou te asepte. M ale yon ti jan vit pase m konnen gen anpil bagay, donk pwogram nan pou ap pale de aktivite ke nou, donk sa se yon gwoup, fè pa bò isit e menm depi an Ayiti. Jan n ap gade a la, ou kòmanse mouvman sa a depi Ayiti. Sa vle di ke si w soti nan mouvman òganizasyon kiltirèl la Ayiti, epi w kontinye w rantre Ozetazini avè l, sa se yon bèl konpliman. Non sèlman ou vin bay yon bèl travay nan Boston, paske nou konnen ke depi mwad me a pral antre la, daprè listwa e tout Ayisyen konnen ke se ou menm ki fè state nan Massachusetts konnen kiyès Ayisyen ye, paske depi mwa pral rive tout moun sou pye yo, tout moun gentan konnen ke pral gon parad sou beton an, kilès moun ki genyen l, se Etcheyou. Kòman w feel li, kòman w santi w kòm yon moun ki mete pèp ayisyen an sou de pye l chak mwad me? A, m kapab di w se yon gran fyète li ye pou mwen, Men m kapab di ou, monte drapo, alò pou di ke fèt drapo a, se pa nou menm ki egzakteman kòmanse avèk fèt drapo a. Nou kòmanse avèk parad la. Men lè w pran, pa egzanp, drapo a ki monte devan City Hall chak ane. Se enjenyè Jacques Borges mete avèk ofisye Yves Dambreville ki te genyen yon òganizasyon, se yo menm ki kòmanse avèk monte drapo a, non sèlman lan Boston, men lan Brockton tou. Yo vin avè li e te gen lòt aktivite ki te konn fèt. Pa egzanp, gen AFI ki te konnen òganize yon fèt drapo lan, m kapab di w, lan Strand Teyat, kote anpil jèn te konn pèfòme. Donk, m kapab di ou te gen anpil lòt aktivite, men sèl pwoblèm ki te genyen, pa t gen yon sòt de kontinite. Donk, nou menm, sa nou fè, nou kòmanse e nou fè parad la an 2001. Pase an 2000, se lè sa nou te vle kòmanse avèk parad la. E yon bagay nou fè, nou pa di ke se nou menm ki kòmanse avèk fèt drapo a, nou bay moun ki kòmanse avè l la, nou di se moun nan, epi nou menm nou kontinye apati de moun nan. Se sa k fè kounye la, nou lan 26èm ane depi n ap monte drapo a, tandike Etcheyou li menm ane sa ap fè l 21 an. Donk fò w wè gen 5 an ki te pase deja, yo t ap monte drapo a, yo t ap fè fèt drapo yo. Men olye nou menm pou n al di 21 an n ap monte drapo a, nou pran 5 la k te la a, nou mete l, nou kontinye l, nou montre yon sòt de kontinite. Donk se fyète sa m genyen, se ke nou kontinye avè li chak ane, nou poko janm manke yon ane pou drapo a pa monte. Se sa e pi gran fyète mwen. E avèk sa tou, m kapab di ou fyète m tou, se jèn yo m wè ki pran, lè parad la ap fèt, ou wè yo pran Blue Hill la pou yo. Yo pran Blue Hill la, de abiye, yo pran drapo a, yo mete l nan tèt yo, yo fè tout sa yo kapab avèk drapo a e pandan e parad la. Ok, mesye Wilner, ou gentan reponn avèk tout kesyon m ta pral poze yo, men ou di nou deja konnen ke nou pap pran Blue Hill lan pou nou ane sa a. Èske y ap toujou monte drapo an devan City Hall lan ane sa a? E si y ap fè li, poutèt covid lan, ki restrictions ki genyen pou moun ki ta vle al patisipe yo? Donk, m kapab di w menm jan avèk ane pase, drapo a ap monte pou ane sa a, se vandredi 14 drapo a ap monte. Men, jis kounye a n ap travay avèk ekip nan City Hall la pou wè ki sa k kapab fèt. Pou yo menm, menm jan avèk ane pase, se 2 anplwaye City Hall la sèlman y aksepte ki pou vini, ki pou monte drapo a. Jiska prezan, yo poko menm aksepte pou nou ta menm voye menm 2 manm HAU ki pou ta vale pou ta monte drapo a. Donk, se yo menm, City Hall k ap monte drapo a, yo menm, avèk pèsonn moun, yo pa vle pèsonn moun lòt bò a, epi yo di lè drapo a fin monte, n a voye moun vin fè foto l. On bagay nou pa abitye avè. Men lè sa nou pa bezwen foto a ankò paske drapo a ap deja anlè deja. Se a nou bezwen. Men se konsa l ap ye pou ane sa. Ok. Yes. Bon, e, m ka di w timoun mwen yo chak depi w wè janvye antre, yo pa ka tann pou me a pou y al mache nan parad la. Yo toujou kontan. Men, kisa ki te enspire w pou te kòmanse avèk parad la menm? Pou parad la, se yon long history, n ap chèche redwi li. M kapab di w avèk Tele Kreyòl ke nou gen la depi 1986. Donk nou toujou gen yon seri de imaj ke nou te konn resevwa d'Ayiti pou nou kapab bay nouvèl peyi nou. Men se mwen ki te konn resevwa nouvèl sa yo, m gade yo. Men m te wè ke bagay yo jan y ap pase an Ayiti a, konn ban m mal tèt, yo konn ban m pwoblèm. Mwen chita, m ap kalkile, men ki pi gwo pwoblèm nou? Kisa k fè nou pa kab chita pou rezoud yon seri de pwoblèm ke nou genyen? E lè m gade, menm jan avèk anpil, m kapab di w, chante ki fèt, moun k ap pale, deba ki fèt, m wè se nou manke yon tèt ansanm, yon sèl jan ke pou nou kapab reyèlman travay sou tèt ansanm sa, se devlope le patriotisme lakay nou. Pase lè w se yon patriyòt, ou se yon moun ki renmen peyi w. E lè w renmen peyi w, w ap fè nenpòt sakrifis pou peyi a. Donk, m gen dwa gen pwoblèm avè w sou kesyon relijyon, m gen dwa gen pwoblèm avè w sou kesyon politik, men, antanke patriyòt ki renmen peyi m, si w patriyòt, ou renmen peyi w, mwen menm m patriyòt, m renmen peyi m, n ap kapab mete tèt nou ansanm pou nou devlope peyi nou, pou fè peyi nou avanse. Donk, se sa k fè mwen menm mwen vin avèk parad la, e nou pran tout lòt aktivite ki te konn fèt deja, nou mete tout ansanm pou nou kapab, m kapab di w, ede chak grenn Ayisyen pou devlope patriyotizm ki lakay nou an. Paske nou tout, nou di ke nou renmen peyi nou, donk se sa le patriotisme. Se ke ou renmen peyi w. Donk si w renmen peyi w, ou prè pou sakrifye w pou peyi w, donk w ap kapab mete tèt ou ansanm, w ap kapab mete de kote tout sa k divize w pou w chita ansanm avèk patriyòt parèy ou yo, pou w kapab devlope peyi w, pou w kapab devlope, e menm m ap pale de kominote nou la isi nan Massachusetts. Aprè tout travay sa ou fè a, ou nan parad, ou mont, ou nan etche yo, etche yo e pa pou komi, e pa pou parad sèlman, e pa pou drapo l sèlman li ye. Kisa menm nou genyen anndan etche yo? Akote de fèt kiltirèl sa, paske ou konnen nou òganize yon gala tou pou premye jan, premyè semèn mwa janvye a, e n ap fè l depi dèzane dèzane, e se menm ekip ki te kòmanse avèk drapo a, se yo menm tou, m ap pale de Ofisye Yves Dambreville, enjenyè Jacques Borges, eksetera, se yo menm ki te kòmanse avèk gala a. Yo te fè premye gala, m kwè, an 93, konsa. Donk, li vin rete nan wout, donk nou menm nou pran nou, nou, donk, m kapab di ou, nou, lòt gwo bagay ke nou fè, se èd ke nou voye an Ayiti. Pa egzanp, depi w wè genyen yon siklòn, yon bagay kèlkonk ki afekte peyi a, donk, toutswit, nou reyini tout lòt òganizasyon yo, nou mete tèt nou ansanm, nou voye lajan, nou voye, si se pou nou voye rad, si pou nou voye manje, nou fè l. Nou genyen tou yon 2 scholarship ke nou bay chak ane. Alò, sa depan de elèv ki reponn a demand nou pou yo ekri yon tèks, voye ba nou, epi nou gade tèks la, meyè tèks la, nou bay yon scholarship. Nou gen youn sou non Toussaint Louverture, nou gen youn tou sou non Jean-Jacques Dessalines. Lè w fini, nou genyen yon konferans ke nou òganize chak ane tou, se kote nou reyini lidè nan kominote a, nou mete tèt nou ansanm, nou chita ansanm pou n kalkile lan 12 mwa k pral vini an, kisa ke nou menm nou kapab fè pou kominote a kapab avanse. Donk, answit, nou genyen pwogram Tele Kreyòl ke nou sponsor, se sa rele, se pwogram pa HAU, e nou genyen yon lòt pwogram tou ke nou fè ki pase lan BNN lè samdi maten, e menm pwogram sa, nou pase li lan Facebook, se Tele Patriyòt. Alò, tout sa yo se pou edikasyon patriyotism la, patriyotik la, ke nou fè yo. E lòt bagay tou, nou patisipe lan anpil lòt aktivite, lan anpil bagay k ap fèt lan kominote a, kit se exhibit k ap fèt, si se konferans k ap fèt, donk nou patisipe, nou kontribye a tout bagay sa yo. E fò m fè nou konnen tou, tout bagay sa yo, nou fè yo an kolaborasyon avèk anpil lòt òganizasyon ayisyèn ki genyen nan Massachusetts. Ok, mesye Wilner, kesyon m pral poze w, paske a chak fwa m ap panse yon kesyon ou gentan reponn li, men pou moun k ap tande, k ap gade emisyon an, m vle pou yo gen ide de sa n ap pale an. HAU, gen anpil moun ki gen dwa pa konnen kisa li stand for. Ok? So, HAU se Haitian American United, Ayisyen Ameriken ki ini ansanm. So, ou di ke ou pa fè tout bagay sa yo pou kont ou, gen anpil lòt òganizasyon. Èske lòt òganizasyon sa yo tou se de òganizasyon ki ameriken? Èske, oubyen èske se sèlman Ayisyen ki kolabore ansanm avèk pati pa w yo, ki pote tout bèl bagay sa yo pou kominote a? M kapab di w pou parad la e pou drapo e monte drapo bagay konsa, nou plis kolabore avèk lòt òganizasyon ayisyèn yo. Men nou travay anpil avèk plizyè òganizasyon amerikèn e lòt gwoup etnik. Pa egzanp, nou travay avèk plizyè òganizasyon, pa lan Boston, pa lan Massachusetts sèlman, e òganizasyon nan plizyè lòt eta, e kote nou t ap defann de, m kapab di w Ayisyen ki te pran kolera yo, nou t ap defann yo devan Nasyonzini. Answit, gen anpil lòt travay ke nou fè avèk lòt òganizasyon amerikèn yo, kouwè pa egzanp, nou menm te sou gouvènman ameriken an, e sa fèt menm plizyè fwa, e pou pwoblèm DACA, pwoblèm jèn yo ki bò isi, pwoblèm TPS, kote nou kolabore avèk menm kèk òganizasyon avoka ameriken pou defann moun ki gen TPS yo, pou yo pa voye yo ale ann Ayiti. E jis kounye a n ap travay, n ap travay avèk yo, gen Brezilyen, gen Irish, gen Jwif, gen plizyè lòt òganizasyon HAU travay avè yo pou kapab defann dwa, e m kapab di w, Ayisyen k ap viv pa bò isi. Bon, Mesye Wilner, ou te di, ou te mansyone ke ou gen scholarship, ou te bay non yo wi. E kijan pou moun kalifye pou scholarship sa yo? Pou kalifye, se fò Ayisyen. Fò w ap viv nan Massachusetts. M ap di w, malgre ke nou toujou di sa, nou ekri sa tou, majorite moun ki reponn, ki voye tèks ba nou, se moun ki out of state. Jèn bò isi yo genlè m pa konnen kisa pou nou fè. Alò sa te pi bon pou nou, nou te pi anfòm, nou te pi òganize, e nou toujou ta renmen bay li pou mwad me a, men nou poko genyen pèsonn ki reponn nou. M kwè sèl grenn tèks ke nou resevwa, m kwè li out of state. Donk, se malere, gen de ane nou pa bay li, du fait ke nou pa gen moun, nou pa gen jèn ki reponn a li menm. Donk, se pou moun nan ayisyen, ke l ap viv nan Massachusetts, se yon moun ki nan high school, ki prèske pral nan kolèj. Donk, se sa nou mande, moun nan ekri yon tèks, nou bay sou kisa pou l ekri tèks la. Donk, depi li voye tèks la ba nou, nou gen yon komite ki tcheke tèks la, epi yo chwazi moun ki, sa ki pi bon an, epi nou bay, nou bay moun nan scholarship. Ok. Men sa ki vin pase tou, m gen enpresyon ke yo pa, gen anpil Ayisyen ki pa konnen de li. Paske se yon gwo bagay, m kwè anpil timoun ta renmen resevwa yon scholarship. Ki kote pou yo ka voye enfòmasyon sa yo ale e lan ki lang tou yo ta sipoze ekri lèt sa a? Jiskaprezan se an anglè li fèt e nou toujou bay adrès pou yo voye li. Nou gen yon manm nan HAU ki resevwa yo dirèkteman, nou bay adrès la. Depi moun nan ta voye l sou PO Box 260440, se PO Box, se bwat postal HAU a ki 260440, Mattapan, Mass. 02126. Donk, depi yo ta voye l la, n ap jwenn li. Epi si moun nan ta pase kote Pastè Kiki nan 1550 Louis Lave epi li kite yon bagay pou HAU, n ap jwenn li. Mesaj la, n ap fè N ap fè mesaj la pase. Bon, Mesye Winer, nou konnen ke travay w ap fè a la se yon travay ki merite anpil, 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 anpil mèsi. Men se yon sèl moun ki ka ba w benediksyon e sèl Bondye. Mwen gon kesyon pou ou, kòman Ayisyen yo òganize avè w, sitou nan parad la, ki jan de sipò yo ba ou? Premye sipò nou ka pale se gen moun ki voye donasyon, gen moun ki voye kòb, answit pou gwoup yo, gen diferan gwoup, epi m kapab di w, lè w wè gwoup yo ap patisipe lan parad la, de machin k ap pase, de tout, de cha, tout bagay sa yo, se pa Etcheyou sèlman ki òganize bagay sa yo, m konnen ke anpil moun travay, anpil moun fè sakrifis de fason pou kapab gen gwoup yo k ap mache lan parad la. E nou kapab di Madan Cam mèsi anpil. Alò se Jodly, Jodly, ok. Ou kòm nou konnen kantite travay ke l fè nan prepare jèn nan Sent Angela ki pou patisipe. E m kapab di w satisfaksyon pa m, e m pa janm di Jodly sa, satisfaksyon pa m, se ke nou vin nou genyen yon gwoup jèn k ap patisipe paske majorite de fwa, lè w gade, ou wè se gwoup panyòl. Gen moun ki rele yo dominiken, se pa dominiken, se panyòl. Yo genyen plizyè jèn ki sòti lan diferan kote ki pale panyòl. Donk, moun te toujou ap plenyen pou di jèn sa yo, yo domine parad la. Alò, nou pa gen okenn pwoblèm avèk okenn lòt gwoup etnik. Men pandan ke y ap pase, gen de lè nou konn gen menm 4 gwoup etnik sa yo ki vin patisipe nan parad la. Nou welcome tout moun, paske se yon bagay inite, tèt ansanm, donk nou ouvè avèk tout moun pou patisipe ladan l. Men lè w gade, ou wè ke ou pa t genyen gwoup jèn k ap mache, k ap danse parad la, e nou te kòmanse, nou depanse anpil kòb, fò m di w sa, pou sa, pou n te genyen lòt gwoup yo, kòdonè yo, e pou patisipe, pou achte inifòm pou yo, tout bagay sa yo, se nou k bay kòb sa yo, tou e tou. Men, lè w vin gade, ou wè ke yo vin pa patisipe ankò. Men, lè nou vin genyen gwoup Sent Angela, Echo des Jeunes, ki vin patisipe, se yon gran bagay li ye. E menm jan tou, kounye a nou kòmanse gen lòt gwoup ke Ayisyen ap fè menm pou patisipe. Donk, se kontribisyon sa a ki anpil pou nou e nou konnen pou prepare jèn sa yo pou vin patisipe nan parad la, se pa yon bagay ke w fè konsa konsa, se yon bagay ki pran tan e nou jwenn, nou jwenn èd non sèlman de kote de manm nou yo, manm ETHU yo ki pe bay tout tan yo volontèman pou fè travay sa a, men anpil lòt Ayisyen vin mete men pou fè parad la yon siksè. Kira, se pa ti kal enfòmasyon non. Anpil. Nou jwenn yon liv. N ap di w mèsi paske gen anpil enfòmasyon ke nou menm nou pa t konnen. E nou chita trankil n ap tande paske nou renmen sa, paske se konsa, se sa ki inite an. So nou oblije aprann, nou oblije met tèt ansanm, nou oblije gen espri ki vrèman ouvè, paske se meyè fason n ap met tèt nou ansanm pou nou kontinye avèk bèl travay w ap fè nan kominote ayisyèn nan. Mwen menm, mwen vrèman satisfè de tout enfòmasyon m jwenn yo. M pa konnen pou medam yo, si yo gen lòt kesyon yo gen pou yo poze anvan nou di yo mèsi paske yo te patisipe avèk nou. Non, enfòmasyon yo te vrèman bon, menm pou afè pa w te di tout timoun yo pa dominiken, menm mwen m te wè se dominiken yo te ye. Kijan pou yo kontakte epi èske ou menm tou gon enfòmasyon oubyen yon pwen final ke ou genyen pou pou ta ban nou? Yon website. On website et. Ok, se pou nimewo telefòn, m ap bay nimewo pa m nan ki pi fasil pou yo jwenn jwenn mwen, se 617 417 84 21. 617 417 84 21. Akoz de viris la tou, nou pran mwad me a tou pou ankouraje moun pou yo pran vaksen an. Donk nou gen yon kanpay n ap mennen pandan mwad me a, pandan ke n ap selebre drapo, n ap onore zansèt yo, e n ap onore tou, m kapab di tout Ayisyen k ap fè yon bagay kèlkonk, paske lè n ap pale de eritaj nou, se pa Desalin, Petyon, e Kristòf sèlman, e se nou tout, menm nou 3 medam nan, nou ladann tou wi. Nou nan. selebrasyon tou wi, paske travay n ap fè, fò nou rekonèt sa. Se sa k fè nou pale de eritaj nou. Li kapab moun ki te la deja yo, sa yo fè, nou menm sa n ap fè, e pitit nou tou sa yo pral fè a, tout sa ap antre nan eritaj ayisyen an. Donk se pa drapo a sèlman nou selebre pandan mwad me a, m kapab di w se selebrasyon nou tout, nou tout. Bon, Mesye Wilner, èske w gen yon dènye mo ke w ta renmen kite pou moun yo? Nan dènye mo m kapab di w, gen yon pwojè ke nou genyen lan HAU, n ap travay sou li. Se yon sant kiltirèl ke nou ta renmen ouvè isi lan Massachusetts. E se yon sant kiltirèl sou non Toussaint Louverture, donk se sant kiltirèl Toussaint Louverture. Kote nou kapab di ke nou reyini, nou fè kèk aktivite kiltirèl, kote nou kapab gen yon bibliyotèk, ki gen liv, ki gen CD, ki gen tout bagay sa yo, moun gen dwa vini. Kote si yon moun bezwen enfòmasyon sou kominote a, yo kapab jwenn li ladan l. Kote nou gen ta vle fè yon ekspozisyon, la ann di ke yon sòt de mize ki kapab genyen yon seri de bagay ke nou fè nan kominote a. Pa egzanp, m toujou di ke dènyèman nou pèdi enjenyè Jacques Borges. Enjenyè Jacques Borges se yon moun ki te konn fè yon emisyon tan lontan nan radyo. Li gen tout tep sa yo. Kote tep sa yo ye? Nou ta renmen tout bagay sa yo vin nan sant kiltirèl la. Donk, nou ta di moun yo, se sou nou nou konte. E si nou bezwen yon bagay pou nou, m panse se nou menm ki pou mete tèt ansanm, se nou menm ki pou retire kèk ti bagay nan pòch nou pou nou bay, pou nou kontribye a li menm. Mèsi anpil, medam. M kapab di nou ankò, salitasyon patriyotik ankò, m voye ba nou nan okazyon mwad me a ke nou selebre kòm mwa eritaj ayisyen e nan okazyon 18 me ke nou selebre fèt drapo nou. Mèsi anpil. Se nou menm ki pou di w mèsi paske pou tout enfòmasyon sa a ke ou bay pèp la, m kwè ke tout moun k ap gade yo, tout pèp ayisyen k ap viv isit nan Boston ke yo wè ke tout enfòmasyon sa ou bay, kisa w ap fè nan kominote a, se nou menm medam sa yo la a, Off Limits ap di w yon gwo, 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 gwo mèsi. N ap di w yon gwo mèsi, men pa bliye pou mete Ti Malis nan bibliyotèk ke w pral fè a. Bon, n ap di w ankò mèsi e n ap pran yon poz, n ap retounen. 217 lane aprè nou fin kreye drapo sa a, se men pou nou mete pou nou konbat enmi envizib sa a ki se kowonaviris. Mwen menm Catherine Flon, m ap mande nou aplike menm fòmil la ki se pwòpte, lave men, respekte distans youn ak lòt, e ann pwoteje sa ki pi fèb yo. Hi everyone, my name is Darlene from Off Limits Talk Show. Non mwen se Judy Deya. Non pa m se Bertine Maxi. Nan okazyon fèt dè mè. M ap envite tout moun. Yo, tout moun ki konn ap swiv avèk nou yo, pou yo ta fè yon ti videyo pou nou. Pou di manman w bòn fèt dè mè oubyen pou voye yon mesaj espesyal a manman pa w. Paske nou konnen le 30 me se fèt fèt dè mè ayisyen. Kijan pou voye mesaj sa, ou ka voye l sou email sa n ap gade la, oubyen text nou sou nimewo telefòn sa. Voye videyo nou yo anvan 23 me. N ap tann tout fanatik nou yo k ap swiv nou ki renmen Off Limits Talk Show. N ap tann patisipasyon pa w. Bòn fèt dè mè a tout manman yo e n ap tann sipò w. Off Limits. Welcome back to Off Limits. Mèsi pou tout moun ki te branche, ki t ap tande nou, paske jodi a se yon gwo fèt li ye, n ap fete fèt drapo ayisyen. Mwen di tout moun mèsi ki te branche. Medam, bon nou tout ap abiye la, chak moun abiye yon koulè, sa sa vle di? Bon, Nou sou sa. Nou sou sa jodi a. Wè jan n abiye la, n abiye an sòlda. Èske n abiye an goumen oubyen n abiye? Solidarite, tout nèt. Inite. Inite. Bon, nou, L'union fait la force. L'union fait la force. Nou abiye kòm, e nou pa abiye kòm gason, non. I mean, nou gen rad gason, men nou abiye pou medam yo ki te batay nan revolisyon Ayiti a ki te fèt la, ke pèsòn pa, yo pale de yo, wi, men yo pa vrèman enpòtan, konnen kòm se fi yo ye. Yo plis pale de gason yo, men yo pa mansyone medam yo twòp. Men youn nan medam yo ke n konnen anpil, se Catherine Flon, ke yo vrèman pale de li, men lòt yo on ti jan. Men kòm se Catherine Flon ye, ou menm, Parenn de ou, Catherine. Enben, sa vle di ke ou, enben, nou konnen kiyès Catherine Flon. Si e pa t Catherine Flon, nou pa t ap ka chita la. Ap pale de bèl Ap pale de bèl Si e pa t Catherine Flon, nou pa t ap ka chita di yo, mezanmi, on drapo, po, po, non. Se Catherine Flon ki fè ke jounen jodi a nou kapab, paske Catherine Flon te fè yon bon travay, e sa k fè yo te vin onore l tou lè kòm yon fanm vanyan, paske pou l wè ke an 1803, e ke se li menm ki te koud drapo a. Wè ti drapo m, tout kote m pase, m avèk drapo m, paske je suis Catherine Flon, ok? Se sa k fè m mache avèk ti drapo m. Se sa k fè w abiye avèk bèl ti. Wi, wi, paske fò tout moun konnen. Epi nan menm moman sa tou, ou konnen gen anpil lòt fanm ki vin vrèman vin konnen kòman Catherine Flon te involve nan koze drapo a. Li kòmsi se vin yon modèl li vin ye pou tout fanm. Kòmsi moun yo vin santi egzakteman, mwen se fanm tout bon. Ou konprann? Pou yo wè yon fi kanpe, li di bon se mwen k pral koud drapo m nan. Se vrèman yon bèl bagay li te ye, paske yon moun ki renmen tèt ou, ou renmen moun, ou renmen drapo, se sa k vin rele te nou di l'union fait la force. Ou konprann? E ou menm, pale m de ou non. M wè w mete yon pantalon, yon kostim ble sou ou. Sa sa vle di? M abiye an Marijàn. Oh oh! Marijàn la Martinière. Ooh! Oh wi. Pou moun ki pa konnen, li se youn nan, li te batay nan revolisyon an tou, kòm fi. E lè ke li pa t ap nan batay, se li menm ki t ap pran swen sòlda yo. Gen sòlda, lè sòlda yo bezwen swen, e li menm ki te konn ap fè sa tou. Lè w di m swen an, sa vle di ke l te yon dòktè? Bon, li te konn ap pran swen yo. Ok. Nou p ap di li te gen metye a, men li fè pati pa l la nan revolisyon an. Ok, ok. Li te konn goumen, li te konn goumen avèk mari li ki te Louis Lamartinière, ki te, bon, n ap di tout mesye ayisyen yo, pou n pran yon fi ki ka batay avèk nou. Li p ap posib. Lè n pral nan batay pou fi a al avè nou. Nou batay. Nou ka pa batay pou menm rezon an, men n ap batay kanmenm. Non, n ap batay afò, men l pa. Talè, kreyòl la yon ti jan bare. E pa avè w l ap batay. L ap batay pou ou. L ap, wi, pou l batay pou ou, men bon, l ap batay pou ou, pa avè w. Se mwen menm, medam, kiyès nou panse m ye? Jan w wè m chita la. Bon, kiyès ou ye? Ou byen chita, ou byen poze w la? Gade m ankò. Yes, ble, wouj, ou gon blan nan mitan. Kiyès ou ye? Mwen menm, mwen reprezante Madam Suzanne Belair. Ok? Dam sa te patisipe nan menm konba sa ke n ap pale a, nan lame Toussaint Louverture la. E dam sa se yon lieutenant ke li te ye. E li te fè anpil, anpil bon bagay tou. E m ap di nou tou, apre sa, li te vini marye avèk yon jeneral tou, kote grad li te remonte tou li menm. Sa vle di, pandan ke gen anpil moun konnen de mesye yo, nou pa konnen de medam yo. So, lè w wè medam yo, yo la bò kot mari yo, y ap sipòte mari yo, se pa kuit manje sèlman, se pa chita fè jalouzi sèlman. Tout medam sa yo nou reprezante an la, te gen fòs pa yo. E fòs sa, se pa mari yo sèlman yo te sipòte, se te peyi a. So, se sa k fè jounen jodi a, pou fèt drapo an, nou di n ap pote imaj sa anndan lakay ou, paske nou vle leve medam sa yo. Nou vle souke yo, nou vle leve yo, nou vle, an nou kanpe pou yo kanpe. Ban m pran epe a. Ok. Se sa medam sa yo t ap fè. Ok. Yes. Yo te batay nan revolisyon an tou. Se sa. So nou menm la, yo te kontribye. N ap batay pou kominote nou an. N ap batay pou byenfè, pa vre? Wi. Nou vle tèt ansanm nan. Nou vle pou senbòl ki anndan drapo an, pou nou aplike l chak jou. Chak jou nan lavi nou. L'union fait la force. Wi. Men tèt ansanm nan se yon pakèt afè l ye. Men kwaze a, nou kenbe men. Ou sonje postè ki te genyen nan kwen èpòt la? Men yo te konsa. Yes. Oh, yeah. An nou off limit. Off Limits ap fè sa tou. N ap mete men nou konsa. Mete tout men yo ansanm pou nou. So, m swete ke ou menm ki lakay ou, ou aprann yon ti kal de pati, bon, de listwa peyi nou. E nou pa bay tout, paske nou p ap ka bay tout. Nou pa t ap ka etidye tout listwa d'Ayiti. Nou pa bay yon ka, men nou pote pwen ki esansyèl pou sa n ap fè jounen jodi a. Ke n ap selebre 18 me, fèt drapo nou. E ke n ap di tout moun mèsi, tout moun fanm vanyan yo, gason vanyan yo, Henri Christophe, Toussaint Louverture, Dessalines, tout lòt tonton gason yo, nou di yo tout mèsi tou. Menm ki la, nou di tout moun dèyè kamera mèsi tou, paske nou gon gwo tonton gason dèyè kamera. Nou gon gwo Marie-Jeanne Lamartinière dèyè kamera. N ap di tout moun mèsi, medam. Avèk tristès, m ap di yo a la prochèn. Pa bliye, Off Limits, yon epizòd, yon show, yon, sa n ap pote pou ou se dezenfòmasyon. Pandan n ap enfòme w, n ap aprann tou. Wi. Pa vre, medam? Wi, wi. Demen. Se nou jenès etidyan, se nou lè jèn, nou lè peti. Demen, la glwa d'Ayiti. Toujou an avan nou pi wo, lamè, latè e wo lè mò. Bòn fèt drapo a. We love you guys. À la prochaine.